Bon, prezidan, senatè Moïse Jean Charles, kòm ou te poze kandida, ou te pwomèt pèp la yon pakèt bagay, men m pa t sonje kisa w te pwomèt la. E ki avwe w pote a pèp la e sa w te pwomèt yo, ou ka fè yon ti rapèl sou yo, silteplè? Bon, nòmalman, m te reponn vrèman, si m te prezidan, m ta fè pèp la, chak moun k ap viv nan popilasyon an, kado 7 mèt tè kare. Men, ou konnen Ayiti, tout bagay yo sa lanvè, yo pran eleksyon an nan men m. Moun ki te devan m nan, li fè 14 vwa, yo mete 1 devan 14 la, li fè 140 vwa. Bon, pou byen di w, m te di pèp la manifeste 6 oktob, m te di yo pa kraze brize. Men, jan m wè bagay yo fèt la, pliske pèp la deja nan lari, gen anpil nan yo pa gen kote pou yo dòmi, epi tout moun sou tansyon pou afè kòb Petwo Karibe a, mwen menm m di, 18 novanm, ap gen yon ti chalè, ap gen yon ti chalè, 18 novanm. M di pèp la, mobilize, n ap mèt yon ti chalè kanmenm, ap gen yon ti chalè. Libète pou la libète, libète! Fòk Jovenel ale! Bon ti dlo vin sou lafanm. Vakabon ban m gaz anba lavil. Vakabon ban m gaz anba lavil. Vakabon ban m gaz anba lavil. Men fò Jovenel Moïse ale. Fò Jovenel Moïse ale. Ke nou klè kounya donk bann vòlè yo pap jwenn vòt nou. Yap ranpli pòch yo nou menm lè n grangou nap rele lapa. Nou pap pran bèl pawòl lè n fin vote pou n rele aba nou di non. Nou Pran telefòn mwen pou m rele chèf gang mwen. Pou m rele chèf gang mwen, vakabon an manke touye m. Fòk mwen ale, ale, fòk Jovenel Moïse ale. Bon, e, mesye sa k ap fèt la? Mesye sa cho, sa cho, sa cho, sa cho, sa gen boulot la, sa gen. M pa konprann ou. M di, m di, ou la? Mwen la, mwen la DG. Nou la, nou la, nou la. Jodi a la menm mesye, e, m ap di nou sa, jodi a la, e, nou la pou tout bagay. Nou la pou tout bagay, paske nou menm, nou se moun k ap dirije. Nou pa di nou, nou se tèt leta, nou se tèt gouvènman, nou fè pati de otorite nan peyi an, men jodi a la menm, bouch nou fann fòk nou manje. Pa vre mesye? Ok. E m panse ke jodi a la menm, nou atann avèk yon pakèt bagay. Alèz, paske sak vini an m ap fè li menm. Nèg k ap fè bagay yo, nèg k ap fè bagay yo, yo pa plis pase nou. Menm, ok, menm lè nou pote non bandi se vre, men nou al lekòl. Nou edike, nou konn sa n reprezante. Petèt ke lavi an pa ban nou chans pou nou pase jan nou dwe pase an, se pozisyon sa nou pran, nou pran l, paske se sa yo ban nou. Se sa yo ban nou, nou pa gen chwa. Jodi a la menm, E nou gen kèlke otorite ki gen pou fè apèl avè nou, san nou pa fè pèsonalite, paske gen anpil. E misye gen yon kòb ke pou l pote pou nou, pou nou fè dèzaksyon pou li. Otorite a genyen pou l al depoze lajan an sou kont mwen. Kòmsi DG, nou menm gen tout pouvwa sa a? Kounya ann kanpe pou nou fè yo fas nou ase fini. Se pa nou k chwazi viv konsa pwoblèm peyi a pat janm fòt nou. Je nou klè kounya donk bann vòlè yo pap jwenn vòt nou. Kòmsi w pa kwè nou gen tout pouvwa sa a? Ou fin pale li. Fin pale. Plat. Ate plat. Nou legal wi. Men nou ilegal tou wi. Nou ilegal tou an menm tan. Bon n gen grenn pou sa n ap fè a. Alèz. E san nou menm li pa ka fonksyone. Ki nèg ou gen ki pou rele w la DG? Hein? Pa nou di non, nou dwe viv tou donk moun pap vin prije nou Non, pa gen ankenn fucking kolon kap vin drive nou Nou di non, e nou kanpe dèyè l anyen pap vin rive nou. Sak gen DG? Ki nèg sa DG? Kiyès kap rele w la DG? Di nou! Nou pap kwè m. Kiyès, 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 kiyès? Nou bezwen konnen DG sak gen? Moïse Jean Charles ki rele m. Senatè a? Se oh! Bagay nan men nou pou desanm nan. Mesye, ban m yon ti silans, ban m pale avèk senatè. Alo, monchè m anfòm wi la, m anfòm wi senatè. M anfòm. Okontrè mwen nan baz mwen la, m avèk tout nèg yo la, nou poste. Desanm nou ap bèl mesye sa n panse? Sa vle di nan baz la la, men m gen bezwen sèvis ou. M gen bezwen nan sèvis ou, m bezwen w, m bezwen w nan biwo m. Enhen, m bezwen w nan biwo m, pase gon vakabon ban m gaz. Enhen. Enhen. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap pase nan baz ou, men si w vin nan biwo m m kwè l ap pi bon pou mwen. Vin nan biwo m pou m ka pa vin sou ke w pase gon senatè PHTK k ap ban m pwoblèm, se li k fè vagabon ban m gaz, m bezwen nan biwo m. Ebyen se sa, se li m ta rezon, se li m ta rezon ki sa k fè se nou, se ou menm kontakte. Ebyen m ap tann ou nan, m ap tann ou nan biwo m, m ap tann ou nan, m ap tcheke w, ok m ap tcheke w, m ap tcheke w. Ebyen m ap tcheke w nan biwo w, pa gen pwoblèm m ap tcheke w nan biwo w. Oh Ebyen ok pa gen pwoblèm Pa gen pwoblèm pa gen pwoblèm ebyen pa gen pwoblèm m ap pase nan biwo nou. Ebyen pa gen pwoblèm pa gen pwoblèm Pa gen pwoblèm pa gen pwoblèm. Ebyen se sak fè se sak fè se youn nan nou m kontan sa fè sa Ebyen pa gen pwoblèm pa gen pwoblèm m ap vin nan baz m ap vin nan baz. Pa gen pwoblèm m ap finansye nou zam nan m ap finansye m ap finansye zam nan. Pa gen pwoblèm pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Yon kout kou sòt. Sa k difisil pou bourik, se pase nan je zegwi. Men l fasil pou l met vès ak kòl pou l dirije Ayiti. Pa di m te di sa k te la pa t fè anyen. Paske menm revèy an pa n bay bon lè defwa nan jounen. Yo fout nou kalòt, yo di n se marengwen yo t ap tiye. Nou jwe tout boul ki egziste men bòlèt pa tire. Si lòm se pitit Bondye Ayisyen dwe fè tès ADN. Sa nou fè ak tèt nou pi piti ke sa n fè a dèyè n. Se la pou n leve kanpe. Plan revolisyon an fèk trase. Nou pral fè yo respekte dwa nou san tèt kase. Nou di non nou pap sibi ankò. Met vwa nou ansanm ouvè gagann nou pou n di sètase. Ayibobo, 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 ayibobo. Senatè, kòman nèg ye la? Monchè n ap tann nou tèt. Mesye m pa di nou senatè ap vini kanmenm. M pa di nou. Ebyen, ebyen, nou pa t kwè m? Ebyen, ebyen senatè a. Senatè chita non. Chita senatè. Ou lakay ou. Chita senatè. Bon. E senatè, jodi a la nou pral pale anpil bagay. Nou adrese w avèk pawòl paske ou bezwen nou. Wi, mwen bezwen nou. E ou mèt pale avè nou, ou mèt di n sa w vle. Paske jodi a la m avèk tout nèg yo la, m ak tout baz 128 lan la, e jodi a la fò nou pale, fò w di n sa n vle. Paske m te deja di nèg yo ou depoze lajan. Ki misyon ke w gen pou nou? Ki misyon? Pale senatè. Nou la pou n fè tout bagay. Nòmalman DG, m vin kote nou la pou m eksplike nou, pati phtk vrèman, vrèman, vrèman ap boulvèse m, men m kwè se ou k DG, paske ou di m ou gen kontwòl tout, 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 tout geto yo, m kwè m gentan depoze kòb la pou nou. Gran Ravin, Vilaj de Dye. Gen kontwòl tout geto. Gen kontwòl tout geto. M sot site kèlke ba ou la. M gen Fò Touwon avè m. Tout kote. Mwen gen Site Solèy avè m. Lasalin, deja. M gen, m gen, m te site l deja. Mwen gen e Belè. Belè. Mwen gen tout geto yo. Tout geto yo nèt. Kounya se ou menm. Kraze yo. Sa pa nan men w yo ye, senatè. Silans. Kounya se ou menm ki pral di m kote ke ou vle. Kote ke ou vle lapè. Bon. Se ou ki pral di m kote ou vle lapè. Nòmalman, DG, m pase nan baz nou. M kwè nou ka ede m kontwole sitiyasyon sa k gen la a. Paske m kwè nan nou. Deja. Paske m gen misyon pou n akonpli pou mwen. M kwè m gentan depoze kòb la deja. Alèz, alèz. M te di nou sa. N ap boule mache Pòtoprens lan. Pa enkyete w, n ap jere sa. Mache Miragwàn ak tout waf Miragwàn nan. Epi m bezwen pou nou mete yon gwo dife tou sou Channmas. Epi sanzouble m kapab di w tout, tout nèg ki kont mwen, nèg sa yo se pou nou elimine tout. Deja. Enben, senatè, nou pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm. Tout bagay nan men nou. Pa gen pwoblèm. Ok? Tout bagay nan men nou. Pa gen pwoblèm. E ou mèt asire ke nan jou yo la, w ap jwenn rezilta. Paske nou menm, Nan baz 128. Nou pa jwe. Pa gen pwoblèm. Fè m tande nou, mesye. Nou pa konn bebe nou menm. Nou pa konn bebe. Senatè. Vire nan men nou ye. Pa konte sou mwen. Konte sou baz 128. Alèz. Ebyen ok senatè, pa gen pwoblèm, kòm nou dizon, nou gentan pale tout bagay e nou pral fè tout sa w mande yo. Se byen, pa gen pwoblèm, mesye m yo, li DG, se mesaj la te vin fè pase, ebyen. Tout bagay konkli, tout bagay konkli. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm, mèsi, mèsi davans, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M pral mete senatè a deyò. Men. Ou pa bezwen ouvè senatè. Non, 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 senatè, non. On senatè rete on senatè. Ayisyen nou son kòve. Y anpeche n revandike kont esklavaj plis kon kòve. Men jodi a, li lè li tan pou nou emansipe ya. Si nou tout fèmen djòl, nou tout ap pase nan zipe ya. Kou toupizi n yo ogmante entansite ya. Yo kreye fristrasyon pou divize n menm nan site ya. Fò je n kale pou n wè kòman y ap kole grif. Sa k kanpe kont lapatri pa wè enterè kolektif. Raple w nèg parèy nou k t ap vann nou, nèg parèy nou k t ap fann nou, nèg parèy nou k ap siyen tout akò pou yo ka vann nou. Tout bagay ok. Gade, gade, depoze lajan. Tout bagay ok. Tout bagay ok. Senatè a depoze lajan pou nou. Kounya la, se aksyon li ye. Ya DG, se aksyon li ye. Desanm rive. Ya, Mavo. Pa gen jwèt. Mavo, baz mwen menm. Mavo mwen menm. Ti sou ti avè m. Esklavaj nan mantal la. Ap nou avè m. Mavo, 100%. M pap tande w. W avè m Fidèl. Ou vle tande, ou vle tande misye? Ah, ou konn nan baz la, baz 128 depi on nèg fè rezistans. E mouri li ye? Anben ok. M oblije abandone, m pa ka reziste ankò, mesye. Kòman abandone a mwen menm? M pa met kaka non mwen menm. Kòman sa? Non! Non! M pa dakò mwen menm. Mwen menm. E fanm mwen gen yo pap oh. DG, se konsa k pase. Sa misye ap bay la? Imajine w, senatè a li menm, misye te nan peyi etranje, li gen kò l, madanm li. Nou pa an Ayiti mèt la. Imajine w, malerèz k ap pran anba lavil la, e manman nou mesye. Papa nou ay nou mesye ap chache lavi anba lavil lan mesye. E n ap kraze brize a mesye, boule mache a mesye. Nou pa gen kòb, peyi a pa gen kòb mesye, kòman n ap fè refè bagay sa ankò mesye? Li pa bon pou nou nou menm. E nan peyi a nou ye la pou nou rete, pa gen lòt kote pou n ale mesye. M tris, konsyans mwen repwoche m mesye. M pa konnen de je m bò ide pa m, men m ap abandone. Ala Sara yo. E kiltivatè yo? Imajine w nou nan geto a la, ti frè nou, zanmi nou, lè n ap boule lise a, se la pou y al lekòl paske paran yo pa gen mwayen vrèman. DG, ou ka eseye konprann mwen. Imajine w nan geto a la, m konnen m pa ka manje, m pa ka bwè. Imajine w lè n bloke peyi a, kòman moun ap pral degaje yo mèt la? Ou ka konprann mwen DG. Paske m panse ke se ou menm ki chèf nou, ou ka konprann mwen san repwoche m. Banm fè swivi. M oblije abandone. Banm fè swivi. DG, banm lapawòl. M santi m manke wè w. Banm fon ti retire linèt mwen m ka wè w. Se byen DG, anfen. Sa k pase menm? Sa touche m. Paske. Kijan w fè vin a ide sa? Deviz nou, se linyon fè lafòs. Nou oblije ini nou. Si nou te met tèt ansanm, gade la Sendomeng ki vwazen nou la mèt la, nou pa ka rive nan pwent Sendomeng mèt la. Paske nou pa ini nou. M panse ke mesye, si nou ini nou mesye, yon pakèt bagay te ka fèt paske nou entèlijan nou menm ayisyen. Paske gen anpil ayisyen ba nou kòb pou nou boule mache, pou nou fè dezòd, pou nou anpeche malerèz yo sòti al chache lavi. DG, nèg sa yo gen viza diplomasi nan men yo, pitit yo aletranje ap etidye mèt la. Ou ka konprann DG. Ou ka konprann. Konsyans mwen repwoche m. M pa konnen si lòt sòlda parèy mwen la konsyans ap repwoche yo tou, si y ap rejwenn mwen. Mwen menm, m abandone DG. Mwen menm, pou m fè swivi a sa ti Jodi di a DG, li lè pou n pran konsyans pou n di anba 1000 goud. Aba 1000 goud. Paske 1000 goud la pa piti lwen. Paske lè n fin pran 1000 goud la, nou sòti nan lari a, n achte yon pla manje avè l, n achte yon ti wonm plat, epi aprè sa l fini. Anba 1000 goud. Paske 1000 goud la pa piti lwen. Moun sa yo k ap ban nou 1000 goud sa yo, pitit yo pa viv nan peyi a vrèman. Pitit yo ap viv nan peyi etranje, yo gen viza diplomasi jan ti Jodi di a. di l la. Kenpòt ti peyi, ti dezòd ki gen nan peyi a, yo pran avyon al nan peyi a, yo vwayaje. Nou menm se nou, e nou menm ki nan lamas la k ap peye konsekans lan. Se pitit malerèz, pitit kiltivatè, pitit madan sa yo k ap peye sa. Li lè pou nou pran konsyans, pou nou di anba 1000 goud, 1000 goud la pa itil nou anyen DG. Mwen menm DG m vle pou w retwouve w nan sa ke n ap di a. Ti Soti sot di yon pakèt bèl pawòl la. Pase m vle pou nou pran konsyans. Paske menm nèg sa yo k ap vin bay nou kòb, k ap vin ba nou zam nan geto a, se yo menm k ap detwi peyi a. Paske pa bliye, vin ba nou zam, vin ba nou kòb, se pa sa k ap ki anplwa peyi a, se pa sa ki pral fè peyi a devlope. Paske lefèt ke yo vin ba nou kòb, yo vin ba nou zam, yo pran nou pou dè enbesil, paske se enbesil yo vin parèt. Nou menm ki fin pran kòb sa nan men yo, n al boule peyi a, n ap met dife nan mache, n ap kraze malerèz yo, n ap kraze, paske nou sèlman nou kraze tèt nou tou. Paske ti jèn yo, yo menm, si moun sa yo te renmen peyi a vrèman, m panse ke se anplwa yo t ap vin kreye nan peyi a, yo t ap vin kreye dè lekòl pwofesyonèl, yo t ap vin kreye inivèsite, yo t ap vin kreye dè bagay ki pozitif nan peyi a, nan geto a. E pa zam yo t ap vin ba nou, e pa kòb yo t ap vin ba nou. Se si nou mete nou anfas lòt zanmi parèy nou, nèg geto parèy nou. Imajine w deja avan yè gad yon djòl n al fè la. Pafwa tou, pil inosan tonbe, DG. Menm nèg geto parèy nou anfas nou, mete nèg geto parèy nou anfas nou. Imajine w, nou menm nèg anba, ti nèg anba, yo mete nou ap goumen antre nou. Sa w di Ti Fefe? Mwen menm, mwen vle pou sa sispann. Paske bagay sa a nou fè l twòp nan peyi a. E pa anyen ki serye nou jwenn ladan DG. Mwen m vle nou pran konsyans. Se DG nou ye se vre nou kapab pale avè w, nou kapab poze dè konsèy pou ou. Non, fò m tande nou tout. Absoliman DG. Paske imajine w lè vin ba nou kòb la, vin ba nou kòb la vrèman, nou pran kòb la, men kòb la pa itil nou anyen, se peyi a n ap detwi. E nou vin detwi ti kouzen nou, nou vin detwi ti frè nou, nou vin detwi ti zanmi nou, nou vin detwi vwazinaj nou, vwazen nou, tout moun sa yo. Li pa bon pou nou ditou, li pa bon pou peyi a. Ou konprann? Kesyon sa. Kisa w panse de sa ke m ap di a la? Bon, e nou tout se moun e nou fè pati de baz 128. M dakò ansanm avèk sijè sa ke nou debat la. Mwen dakò, paske vrèman, e gon pakèt nèg otorite k ap pede rele nou tout lasent jounen, tout nèg sa yo, yo gen baz yo pou yo jere, pandansetan nèg sa yo pa janm chita Ayiti, pitit yo pa Ayiti. M dakò sou tout sa ke nou Absoliman, absoliman. M tande tout sa nou di, nou menm nan geto a, yo ban nou zam, yo vle ban nou zam lè yo vle. Kounya la, m tande tout sa nou di, e nou vin avèk de bagay ki trè pozitif. Fò yo ban nou yon enstitisyon nòmal nan geto a. Fò yo ban nou, fò yo kreye anplwa. Lè m pale de enstitisyon, nou gentan konnen sa k enstitisyon an. Paske nou pa bandi sòt. Lè y ap vin pran pòz egare nou an, nou menm, nou pa egare vre. Paske se peyi dabò. M ka konprann nou. Abdo fache, ti zouti, ti fefe, m konprann tout sa nou di. Men Abdo fache, m vle adrese pawòl sa avèk Abdo. Mwen menm antanke chèf, jodi a la menm, Abdo, nou oblije repliye, nou oblije panse bagay la yon lòt jan. Paske vrèman, tout sa nèg yo di a, di la a, se de bagay ki reyèl. Paske se manman nou vre ki bò lari a. M pa konnen kisa w panse, menm ke tout reyaksyon ka fèt, paske nou te gentan pran yon desizyon pou n te di tèt nou kisa n ye, fò nou manje, fòk nou bwè. Men jodi a la, nou di ase, nou di aba 1000 goud. M vle di aba 1000 goud, apre tout sa Ti Zouti fin di avèk Ti Fefe, m vle di aba 1000 goud. Paske twòp 1000 goud antre. Ou ka konprann tout 1000 goud sa yo. Si nèg yo te pran yo mete yo ansanm. Ap bay Pakèt bagay nou te ka fè. Ah! Abdo, jodi a la m vle nou pran konsyans. Mwen vle nou pran konsyans. M panse pa pran jèn nou sòlda. Mwen, DG, m ta renmen poze Abdo kesyon sa. M ta renmen poze Abdo kesyon pou mande èske si ta gon yon frè l, yon sè l, yon bandi, swa yon senatè oubyen yon depite ta vin ba bandi a yon kòb, l al tire yon sè l, pase. Kijan w t ap santi w? Nèg sa ap mouri DG, ou konnen m pa nan tenten. Anben, kounya nou ka fè mea culpa, paske bagay la pa bon pou nou. Paske se nou k ap viktim. Nou menm ki nan mas defavorize a, se nou menm ki viktim e nou k toujou viktim. Paske nou pa gen sekou. Nèg anwo yo deja bon. Tout nèg k anlè yo. Ou wè chak maten y ap desann avèk gwo vwati yo. Yo pran nou pou enbesil anba DG. Yo pran nou pou enbesil. Se nan mas la wi, se mas la wi k ap fè yo fè lajan. Yo gen gwo biznis yo. Pou yo gen pouvwa, Pitit yo aletranje wi. Pou yo gen pouvwa, se nou menm. Tankou gon nèg. Se nou mal. Tande, tande ti Fefe. Tankou gon nèg Yon nèg, yon gwo avoka li ye nan peyi a. Yo t ap fè entèvyou avè l. Li di pitit li, li gen 2 pitit wi, aletranje wi. Gon ti djed, on ti djed. Senatè Don Kato. Ou kwè li? On ti djed. M pa site non, on ti djed. Pitit li aletranje wi. Men deja, yo menm pran konsyans pou mwen. Anben nou oblije. M ap lage bagay la fèt. N ap depoze, n ap depoze lèzam mesye. Paske gen frè m, gen sè m, gen kouzen, zanmi, ke nou menm pran konsyans pou nou avanse avèk Ayiti. Se nou menm ki Ayisyen, se nou menm ki fè bagay pozitif. Ke nou pran konsyans, nou pa nan boule mache ankò, nou pa nan boule moun ankò, nou pa nan boule. E pa bliye se bò nou se inyon fè lafòs. Inyon fè lafòs. Egzak. Ok. Inyon fè lafòs. M kontan ke nou pran konsyans. Dakò DG. N ap di senatè a, n ap rele senatè a, n ap remèt li lajan paske sa enpòtan. Paske nou menm nou pa vle fè abi, nou pa vle vin pran kòb moun. Si n ap retire moun nan klas 1000 goud, pran zam, pran yon seri de bagay nan geto a, pou al fè abi, mwen oblije remèt senatè a lajan l. Nou di sètase. Absoliman DG. Paske fòk peyi sa avanse. M kontan pou desizyon an paske nou se yon bann nèg, yon bann militan pozitif, n ap kenbe konsa. Ok? Wi, se devan, e devan pou kenbe konsa. Wi, alo, senatè. Bon, e, ou konnen kòman bagay yo ye deja, e, m p ap ba w manti, nou fon chita ansanm avèk nèg yo, e nou p ap ka fè, nou p ap ka pran menm desizyon ankò, paske mwen remake pa gen nèg ki renmen peyi sa. M remake pa gen nèg ki renmen peyi sa. Tout nèg se pòch yo y ap defann. Tout nèg gen bagay pa yo y ap defann. Nou menm jodi a la, nou di sètase. Ou sonje ke Venezuela te bay yon kòb pou Ayiti. Nou pa wè kote l fèt. Nou pa wè kote l fè, nou pa konn si l fè anwo, si l fè anba. Ebyen jodi a la nou regwoupe avèk baz la. Jodi a la menm, Abraham di sètase. Fòk nou sispann vòlè nan peyi a. Paske se nou menm k ap dechouke peyi a, fè malerèz anpil abi. Jodi a la nou vin konkli avèk baz pou baz fè aksyon pou nou, pou nou pran pouvwa. Lè n rive o pouvwa, nou bliye kiyès ki te ban n pouvwa a. Se pèp la, se mas la. Antouka, m deside avèk baz la, nou p ap pran kenn desizyon pou n fè kenn abi pou pesonn. Jodi a la, nou kanpe jan n kanpe a la, m ap remèt ou lajan e nou tounen sou desizyon nou. Baz la demotive, m pale avèk tout ti mesye yo. Jodi a la, se kote nou pral pale, kote nou pral revandike pou n di kote lajan Petwo Karibe a. Fòk nou bay lajan Petwo Karibe a. Yon kòb ki te la pou te devlope. Senatè, pou te devlope peyi Dayiti. Jodi a la, li fè fon. Epi n ap mete vwa nou ansanm antanke gang 128 pou n di ke kote Petwo Karibe a? Lajan Petwo Karibe a? Se li n ap chèche. Kote kòb Petwo Karibe a?